jodi an tou, menm si gen anpil moun ki pa vle Ariel Henry, men jodi an se li menm ki premye minis. E yè ou te ka remake te genyen 2 machin ofisyèl ki t ap pran direksyon anba a. Sa vle di kit ou di misye defakto, defakto vle di de fèt se li k la, e men kanmenm se li menm ki reprezante Leta. E yè nou konstate mesye yo se kouri yo kouri vole gagè anba bal, anba katouch je 9. Eske, e sa m ap reprann kesyon an pou ou ankò, eske ou pa rekonèt lejitimite misye, kisa eksplike ke ou pa t pèmèt ke misye vin depoze jèb de flè la? E Guerrier, jodi a nou rive nan yon faz kote ke pou nou pran desten peyi nou an men. E kominote entènasyonal ka rekonèt Ariel Henry paske li ka e gen avantaj ke l ap pwopoze e moun yo, li gen manti l ap ba yo, l ap fè kwè gen bagay li ka fè. Nou menm nan Fòs Revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, mwen youn, mwen tout, nou pa rekonèt okenn otorite de Ariel Henry. Ariel Henry jan nou di an, s on moun yo site non l kòm moun ki fè pati de moun ki asasine prezidan. De ce fait, li lè pou nou rekonstwi sosyete sa a. E sa k fè nou ap kòm ou gen pou rive sou revandikasyon, men jodi a fò n rekonstwi sosyete a. Rekonstwi sosyete a vle di kisa? Fòk nou bay dè egzanp avèk jenerasyon k ap vin dèyè yo. Se menm jan an wi, e kòmsi n ap toujou ret nan kesyon yo, men fò nou fè ti parantèz sa yo. E dcpj konvoke Nenel Cassy. Vagabon politik an Ayiti di e ke Nenel Cassy se pèsekisyon politik e ke gouvènman Jovenel ap fè. Nenel Cassy pa janm reponn kesyon pou di sa k te pase nan Dèlma 42. Jodi a dcpj menm Léon Charles sa pa janm met avi de rechèch dèyè l. E ke se menm moun sa yo k ap detwi jenn fanm a jenn gason nan katye popilè, k ap fè masak sou yo sou pretèks ke yo se gang. Nou pa rekonèt otorite Ariel Henry. Ariel Henry pa gen okenn lejitimite pou l te desann Fon Wouj. Ok, men Konsta lapolis fè, konsta 2 lòt moun fè ki te nan delegasyon an, yo wè je 9 tire a wotè dòm. Sa vle di ke genlè sib nou, selon enfòmasyon moun ki te sou plas di, sib la te klè kòmsi si n te jwenn, si Ariel Henry te pran bal, li pran bal, li pran bal nèt. E nèg yo, nèg yo trase yon move antesedan nan peyi a. Alò, sa abitye fèt deja. E yo asasine Desalin, yo asasine yon pakèt lòt prezidan aprè Desalin. Jiskaske 6, 7 jiyè yo asasine prezidan Jovenel Moïse anndan chanm lakay li. Yo, e yon asasina lach, babar e revòltan. Yo bat li, yo pete zye l, epi yo tiye l. Jodi a, yon fwa ke nou te fin trase egzanp sa, yon prezidan mouri, pa gen moun ki pa ka mouri. N ap fè yon batay politik, n ap bay yon repons politik, tout bagay ka rive. Sa vle di Ariel te ka mouri, pran bal l mouri tou? N ap fè yon batay politik, nan batay politik la tout bagay ka rive. Waw, deklarasyon sa solid. Li solid anpil wi Barbecue. E nou menm nan fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, tout sa nou di, nou kanpe dèyè l. M p ap pale avèk emosyon, paske m fè pati de yon gwoup, avan m pale la, gwoup lan e tyen aske m kenbe kalm mwen, m pa pale avèk emosyon, mwen di w ke nèg yo kreye yon move antesedan nan peyi a, nou menm kòm yon gwoup ame e ke gen dè valè ke nou respekte. N ap pou batay politik men nou respekte yon pakèt valè. E sa k fè nou pa patisipe nan seri de zak sal moun ap fè anndan peyi a. Nou di ke nèg yo pran yon prezidan de la repiblik, yo bat li, yo pete je l, epi yo asasine l anndan lakay li, e yo met tèt yo ak yon ti gwoup moun pou yo fè zak sa. E zak la vin pi sal, zak la vin pi revòltan, se paske yo itilize de ti vagabon, m p ap janm rele yo kolonbyen, de ti vagabon e ke nou rele mèsenè pou yo vin fè bese nivo peyi an konsa. De ce fait, mwen menm mwen di ke e tout bagay ka rive paske lè w asasine yon prezidan ou kreye yon move antesedan. Bon, kounya, batay G9 di l ap mennen an, kote l etann li? Li etann li nan katye popilè yo oubyen sou tout peyi a nèt an jeneral? Lè w ap goumen, e gen tan nan goumen. E tout moun ki konn goumen nan ki gen estrateji goumen konnen fò w goumen avèk letan. Chak bagay gen lè yo. Batay n ap mennen an pa yon batay katye popilè li ye, se yon batay pou libere peyi Dayiti anba grif 5 pousan moun ki gen 85 pousan richès peyi an. Batay n ap mennen an se yon batay pou aswè a, lè lapli fin tonbe konsa, si kochon yo kraze pòt e pak yo a pou yo pa al ateri anndan kay malerèz ki kouche atè a. Aswè a gen jenn gason. Non men malerèz sa yo, yo gen lontan y ap viv nan sitiyasyon sa a. Depi lè, on segond wi, on segond wi, depi lè kòmsi batay la kòmanse, men jiskaprezan nan segond m ap pale la a, anyen poko janm rive sou yo veritableman, se sa yo plenyen. E ban m eksplike w yon bagay, Guerrier. Sa se manèv politik, paske nou menm nan Fòs Revolisyonè Jenèf an Fanmi e Alye, manyen youn manyen tout, nou pa gen radyo, nou pa gen televizyon, nou pa ka peye moun kòb pou fè gwo lòbi pou nou. Sa se lòbi k ap fèt pou kraze mouvman Fòs Revolisyonè Jenèf an Fanmi e Alye, manyen youn manyen tout yo. Okontrè, nou kòmanse rive sou malerèz yo. Nou tèlman fè lemond antye wè kòman moun yo ap viv, gen moun ki pran seri de ti malerèz la yo kòmanse ede yo. Men se pa sa nou bezwen, nou pa bezwen asistana. Nou bezwen pou pèp la gen travay. Nou bezwen gen bon jan dlo potab pou n bwè, bon kay desan pou nou rete. N ap mennen yon batay. E pa bliye fòs revolisyonè Jenèf an Fanmi e Alye, manyen youn manyen tout gen 1 an degzistans. E nèg yo pran plis pase 200 zan pou yo met peyi a nan eta sa. Nou gen plis pase 50 an movèz gouvènans pou n rive kote n ye a, n toujou repete l. Sa vle di, piga moun panse nan 1 an n pral kouri pran pèp la, nou libere l. Batay la, n ap etann li sou tout peyi a. Men jodi a, nou nan yon faz kote ke n ap fè zye pèp la, n ap ouvri zye pèp la, n ap fè moun yo wè klè, n ap fè moun yo konprann sa k ap pase a. Paske gen twòp vagabon nan peyi a, n ap fè denonsyasyon yo. Se denonsyasyon yo k pou fè moun yo konprann. E n ap pale nèg yo ap pran pòz yo bezwen desitire gang. Pa gen nèg ann Ayiti ki anvi desitire gang. Mwen menm Jimmy Cherizier, m ta plis renmen peyi a stab pou gen travay, pou pa gen ensekirite pase tout moun. Rezon, nou konnen ke nan katye popilè yo gen dè jenn gason, dè jenn fanm ki konpetan. Nou ta renmen moun sa yo, si gon stabilite ap gen moun k ap vin envesti pou yo kapab viv nan peyi a nòmal tankou tout moun. Men seri de nèg nou wè k ap plenyen pou nèg a zam, se paske yo pa gen kontwòl fòs revolisyonè Jenèf an Fanmi Alye, manyen youn manyen tout. Jodi a nèg yo te bezwen gen kontwòl fòs revolisyonè Jenèf an Fanmi Alye pou yo te kapab fè seri de dezòd nan peyi a. Kòm nou vin konsyan, nou di ke nou menm, pandan plis pase 50 an, nou pa janm benefisye anyen. Pandan plis pase 50 an, nèg yo itilize katye popilè yo sèlman lè yo bezwen e mete e lè gen eleksyon. Nèg yo itilize katye popilè yo lè yo bezwen nou youn goumen ak lòt, jan w wè Youri Latortue, komisè Lalane ki fè pati de CNDDH ap bay zam sou Bèlè e ke pou goumen, paske nèg yo pa bezwen, poukisa nèg yo bezwen kraze Jenèf? Paske nèg yo konnen nan zòn kote n ap viv yo gon stabilite ke nou kreye. Nèg yo konnen nan zòn kote n ap viv yo, m pa di nou se dè sen, men nan zòn kote n ap viv yo nou gon stabilite ke nou kreye. Nèg yo konnen ke gen bagay Jenèf pa ladan l. Nèg yo konnen gen bagay k ap fèt, yo konn ki kote y ap sòti. Mwen wè malgre tou wè nèg yo plis fokis sou Jenèf, nèg yo plis bezwen kraze Jenèf. Poukisa? Fòk nou kraze baz Krache Dife, fòk nou kraze baz Lasalin, fòk nou kraze baz Babekyou, fòk nou kraze Belekou, fòk nou kraze Simon Pele. Men ofon kisa yo gen bezwen? Se mete chèf pa yo e ke pou yo asire yo ke lè yo bezwen fè presyon sou gouvènman, lè yo bezwen destabilize gouvènman e ke lè yo bezwen pran pouvwa e ke yo gen kontwòl sòt la. Ok, ok, ok. Babekyou, teknikman byento n ap eseye fè sa. Men jodi a, di pou peyi a, kisa ki sib G9 pou revolisyon an? Sib nou se kisa? Se ki sektè? Se ki gwoup? Ann ale, 1, 2, 3, 4, trè presi, trè klè pou peyi a. Sib nou pou n jwenn liberasyon peyi sa a, se ki sektè, ki gwoup? Èske n idantifye yo? Si w idantifye yo, 1, 2, 3, 4, kiyès yo ye? E nou idantifye 5 pousan moun ki gen 85 pousan richès peyi a nan men yo. E ke m panse e pa mwen ki pou ap di yo, e ke tout peyi an kòmanse wè yo, tout peyi a kòmanse. Yo konnen yo, men jiskaprezan ou konnen moun sa yo jodi a ankò, se yo menm ki gen pò, se yo menm ki genyen e tout bagay yo. On segond wi, on segond, on segond wi. An ok, w ap fin site w. Fin site w apre n a fè kòmantè a. Ann ale. Ok, wi. E nou menm nou idantifye 5 pousan moun ki gen 85 pousan richès peyi a nan men yo. Nou idantifye politisyen tradisyonèl yo e ke yo menm ki se tchoul sistèm nan e ke se atravè yo mesye sa yo e ke kontwole leta. Paske non sèlman 5 pousan moun sa yo, yo gen monopòl ekonomik peyi a nan men yo, men menm 5 pousan moun sa yo gen kontwòl politik la. Lè sa m vle di, se yo k met prezidan, e yo k met senatè, e yo k met depite. Kounye an, senatè, depite, majistra sa yo vin tchoul moun sa yo. Sa vle di nou idantifye moun sa yo jodi a, e batay nou an se egzakteman kont moun sa yo. Paske nou sòti nan mas pèp la, e ke nou pa gen enterè pou n goumen kont moun ki sanble avèk nou. Men lè w ap goumen fòk ou gen estrateji. N ap goumen kont yon sistèm ki ekstrèmeman pwisan. N ap goumen kont yon sistèm, jan m sot di w la, ki gen gwo kòb, ki gen radyo, ki gen televizyon, ki ka peye moun fè gwo lòbi pou yo. Pou w manje yon manyòk anmè, e ke fòk ou gen yon teknik pou w fè sa. N ap goumen, nou konn kote n prale, nou konnen ki moun sa yo, ki moun yo ye, nou konn sa yo posede. Nou wè bagay yo nan figi nou. Nou konn kòman n ap goumen, nou konn kòman pou n avanse. Bon, Antouka, e ou sib ou yo, ou klèman idantifye yo. Men fò m di w tou jodi a, e kantite moun ou di ki gen richès peyi a nan men yo, w ap dakò ke yo nan anviwònman w la jodi a. Yo la, yo nan baz ou la jodi a. Se nan baz G9 moun sa yo ap evolye, ou dakò? E m ap repete w menm pawòl la ankò, lè w ap goumen fò w gen estrateji. Lè w ap goumen fò w konn kilè pou w ale. Paske men kòman goumen ye. E se erè sa nèg isi fè, yo toujou souzestime moun ki gen seri de kapasite nan peyi an. Yo jis kòmsi depi w sot nan katye popilè gen bagay ou pa ka konprann, ou pa ka ni panse yo. Lè w ap goumen yon moun, e fò w toujou kenbe yon dènye zèl kat nan men w. Fò w konn kilè w ap avanse, kilè w ap repliye. Se sa sèlman m ka di. La a jodi an, peyi a gon pwoblèm trè serye, tout moun ap plenyen de li, se kesyon kidnaping nan. Lapolis lan enpwisan, li pa kapab bay solisyon a pwoblèm nan, e kidnaping nan se yon fleo ki bay anpil pwoblèm. Kòm w ap reflechi pou peyi, kòm ou di ke w ap kanmenm, n ap chache pou n fè yon revolisyon, kòm ou kwè ke fò ke nou ede popilasyon, moun ki nan katye defavorize yo pou yo soti nan sa yo ye an, èske G9 tou, bò kote pa l, pare pou bay yon kout men kont kesyon kidnaping nan? E pou yon rezon byen espesifik, Guerrier, m pa chwazi pale aswè a e de kesyon kidnaping. Paske rezon, nou menm nan Fòs Revolisyonè G9 an Fanmi Alye Manyen Youn Manyen Tout, nou pa plase pou nou fè takotak avèk okenn moun. Sof ke nou konnen ke nan tout katye popilè yo, yo gen menm pwoblèm yo, yo pa gen dlo potab, yo pa gen lekòl pwofesyonèl. E nou menm, e n ap di l, n ap repete l, san ke n p ap fè takotak, yon nèg ki gen yon prèv, m ta renmen w jis pwouve m li sèlman. Yon zòn nan G9, ou konnen te gen yon kidnaping ki fèt, se la yo te sere moun nan. E ke moun nan se la yo te mande ranson an, mwen menm m p ap janm pale nan non G9. Sa vle di kisa? Mwen menm, sa m ap toujou konseye nan sa m konnen nan peyi a, m ap toujou privilejye dyalòg. M panse ke yon leta ki respekte tèt li nan sa k ap pase la, kontrèman avèk moun k ap voye moute, k ap mande pou gen kraze brize, non. Nou menm, nou priyorize zam dyalektik la. Nou ta renmen ke gen yon chita pale k fèt e ke pou leta al chache, antre nan zòn sa yo, pale a moun yo, konnen ki pwoblèm yo genyen ki fè y ap reyaji konsa. M panse ke tout moun ki ayisyen pa ta renmen e lemond antye ap tande sa y ap tande sou peyi a la. Nou lèd, nou toutouni, nou parèt trè trè lèd. Èske èske ou panse gon mwayen pou yon nèg pale a yon kidnapè? Yon nèg pa egzanp k ap fè 300 mil dola, k ap fè 200 mil dola ameriken nan yon jounen, èske gon fason pou pale a nèg sa a ki gen zam nan men l k ap fè sa? E m panse depi leta gen volonte gen yon pakèt bagay ki kapab fèt. Mwen menm m pa gen konesans nan tout bagay, m pa ka kòmsi ap kouri di men kisa k pou fèt, men kisa k pa fèt. Men m panse ke dyalòg se yon gwo zam e si nou chache yon fòmil pou nou pale a mesye yo, m panse ke l ap mennen nou yon kote. Kòmsi nou ta jwenn yon fason pou nou dyaloge avè yo, mande yo finalman kisa yo. Si w estime ke dyalòg se yon bon zam, poukisa ou pa dyaloge avèk Ariel an lye e plas ke nou ouvè kout zam? E nou menm nou kwè nan dyalòg, nou te ka dyaloge avèk Ariel. Nou pa dyaloge avèk Ariel, se paske premyèman n ap defann yon kesyon prensip. Le jou Ariel demisyone e ke l al devan lajistis, li fin reponn kesyon, m panse ke nou tout se Ayisyen menm jan avèk Ariel Henry. Mwen panse, se sa m panse, e ke li gen yon lanmou nan kè l pou peyi an, e ke m panse nou ka chita sou yon menm tab pou nou pale. Jodi an, e nou menm k ap defann valè sa yo, k ap defann prensip sa yo, nèg ki pran lajan nan men yon ti gwoup siwo-libanè, melanje avèk politisyen tradisyonèl, fè ti vagabon ki sot Kolonbi vin asasinen yon prezidan, yo, ou te di nan yon premye tan, ou pa t janm pale avèk Badio, aprè ou di, yo tande w te pale avè l, lè komisè gouvènman kòmanse ap avanse avèk prèv, kisa w fè? Ou revoke komisè gouvènman, ou revoke minis jistis, e w ap fè, w ap fè, ou vin parèt pa kredib. E m ap tou pwofite lanse mesaj sa pou komisè gouvènman k vini an. E nou wè w pa rele Ariel Henry vin reponn kesyon kisa l t ap di a Badio. Paske sa Non, se pa, e pa komisè gouvènman an, se jij denstriksyon k pou fè sa. Bon, misye te jij denstriksyon an rele Ariel Henry vin reponn kesyon. Rezon, paske nou pa konprann kòman fè ke gen apèl yo retrase, yo jwenn Ariel Henry e te pale avèk Badio. Ariel Henry te klèman di ke li pa t pale avèk Badio. Enben, jounen jodi a la, fòk Ariel Henry vin devan jij denstriksyon an pou l di, wi, m te pale a Badio vre, men kisa m te di, men kisa n te pale. Epi pou jij denstriksyon an wè, monchè, Ariel Henry pa gen anyen pou l wè nan lanmò Jovenel Moïse. Epi a se moman la, nou menm kounye a n ap di, bon, nou ka travay avèk Ariel Henry, gen yon pakèt kote nou ka ale, paske se yon medsen e ke pou nou l gen yon pakèt kapasite. Trè byen. Gen yon tweet ke mwen li, e mwen konnen ou li l tou, de Magic 9, kote yo ta pale de yon deklarasyon Samuel Madistin fè. Li ta fè kwè ke pouvwa a bay G9 20 milyon de goud. Èske w li tweet sa a? E mwen, non sèlman mwen li tweet lan, e mwen reyaji sou li pou m te fè konnen ke nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, nou se 2 se jenn fanm a jenn gason e kredib, sensè e konpetan ki ladan l. E m ap raple sèlman pou oditè, oditris Boukante Lapawòl, Mèt Samuel Madistin fè pati de FJKL, Fondasyon Je Klere. Fondasyon Je Klere, se li menm ki sòti premye rapò sou swadizan masak Lasalin, paske m toujou di l pa t janm gen masak Lasalin. Paske Lasalin se te yon konfli ki te genyen pou yon kesyon mache, se pitit Lasalin ki t ap goumen avèk Lasalin. E swadizan masak sa a, yo di a te fèt 13 novanm 2018, le 16 novanm, 3 jou aprè, san ankèt, san anyen, Rapò ki te tou prepare, te tou ekri, te gentan sòti. E aswè a, m konn repete l, m ap retounen repete l ankò. M te detache avèk Winchell Olivier, depite Kavayon, bon zanmi Marie Yolène Gilles. Lè y ap met non m nan rapò a, yo sèlman presize ke m te detache a yon depite, yo pa t menm site non depite a, paske se zanmi yo pou yo te pwoteje l. Sa vle di kisa? Moun sa yo, se pa premye fwa moun sa yo ap fè manti sou nou, espesyalman mwen menm, Jimmy Cherizier. M ap di l e m ap repete l devan tout nasyon an, ti manèv politik sa yo, men ki sa l ye? Pa gen anyen ki fèt o aza an politik. Ou wè lè nèg yo di yo ba nou 20 milyon goud lan? Se pou ka fristre lòt nèg ki nan G9 pou yo di bon, si gen 20 milyon goud ki bay, e kòb la e nan men Babekyou li ye paske yo di e mwen yo bay kòb la. Si kòb la nan men Babekyou, Babekyou kenbe kòb li. Kounye a pou nèg G9 ka fristre pou yo kraze G9. Men Dye mèsi, lajan pa ka divize G9. Nou gen tèt nou ki byen pase sou zèpòl nou. E sa k fè nou toujou di G9 se yon lidèchip kolektif. Pa gen yon nèg ki ka deside nan G9 pou kont ou. M pa ka deside bloke pou kò m. M pa ka deside bay Ariel Henry repons politik sa a pou kò m non. Avan m bay avan m bay Ariel Henry repons politik yè lan, e Ti Junior Lasalin, e e e Sonson Ristin Maten, e Krisla nan Tibwa, e e e Iska nan Belekou, Matyas pou m site sa yo sèlman, nou tout chita, nou konsète, nou di e ke a tout alye yo, nou pral bay misye yon repons ki pirman politik e pa yon bagay pèsonèl nou te genyen. E ke n ap bay misye yon repons politik. Sa vle di kisa? Pa janm gen kesyon afè 20 milyon goud. 20 milyon goud la yo di l, mwen di nou e m repete l, se yon fason pou destabilize G9. Kounye a, pou gen alye, w ap sezi wè gen alye ki di a, yo bay 20 milyon goud, Babekyou kenbe kòb li. E swiv yon bagay pou nou wè, menm yè swa, pandan ke yo di m gen 20 milyon goud lan, yo sòti yon foto yon kay m achte Sendomeng. Mwen menm wi k achte kay Sendomeng. Sa vle di kisa? N ap goumen kont yon sistèm ki fò, ki pwisan, ki ka peye mèsenè sou Facebook fè lòbi e ki ka peye òganizasyon, swadizan òganizasyon dwa moun sa yo fè manti. Paske m te rele Samuel Madistin wi, e e e e 3 jou aprè rapò a, m rele Samuel Madistin pou m di Samuel Madistin, m gen yon pitit fi, m se ti pitit yon machann manje. M di Samuel Madistin, m gen yon pitit fi, ou se yon gran avoka. M ta renmen pitit mwen sòti yon avoka menm jan avè w pou l swiv ou. Lè a l te felisite m jan m te pale avè l la. Mèsi paske w rekonèt mwen se yon gran avoka. M di sa paske alepòk tou m panse ke m t ap tounen nan lapolis. M di misye retire non m nan rapò. M pa nan rapò, m pa nan masak Lasalin. M gen yon pitit fi k lekòl Mè Maryàn. Retire non m, pitit machann manje. Si m gen yon timoun mete l Mè Maryàn, m gen yon vizyon pou li. Pa fè m abi mesye, m se yon jenn gason. Ede m. M pa t nan masak Lasalin, retire non m. Alepòk li di m yo pa ka sòti yon kontre rapò, y ap sèlman e m ka fè chemen lajistis. M pran yon kabinè avoka ekri Fondasyon Je Klere. Menm jan m te fè ekri lapolis, m fè ekri rnddh pou m di yo ke m pa t nan masak Lasalin, retire non m nan rapò a. Kòm dosye a te yon dosye ki te pirman politik, yo te bezwen mete l sou do prezidan Jovenel Moïse, e sa k fè yo pa t janm retire non m, epi k pral mennen kounye a m fè tout wout politik sa yo ke m ap fè jodi an la. Pa gen afè 20 milyon goud, mwen di l e mwen repete l, e mwen jire sou tèt mwen, e mwen jire sou fwa masonik mwen. Nou pa gen okenn kesyon de 20 milyon goud. Tout sa se manèv politik pou destabilize Jenèf. Ou pale de pitit fi w la, m ap retounen sou sijè sa. Se gen de rimè ki te di ke ou t al enskri l nan yon lekòl e ke yo tande se pitit ou l ye, yo pa pran l. E se Giovanni Michel, e Giovanni Michel ki t ap travay nan Kanal 11, m te fè kado 15 mil dola nan yon premye tan, 75 mil goud pou l te Ou pa bezwen di sa non, pa tounen sou sa non, ah. Ou pa bezwen di sa. Non, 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 tande. Non, tande, on segonn. Bon, kite m pale. Bon, ok, ou gen posiblite ou pale. Men, pa rale, paske ou te konn devlope de rapò. Talè, kite m fini. Èske ou ka kite m fini, tanpri? Ou te konn devlope, m pa gen pwoblèm. Men kite m fini, kite m fini, kite m fini, kite m fini. Ou te konn devlope de rapò a misye, misye te konn vin yon kote w nan Dèlma 6, nou te konn bwè ti byè nou ansanm. Moun pa bezwen konnen ke w te konn ede l. Ou pa bezwen rale sa a. Ebyen, se paske w pa kite m fin pale k fè w di sa yo. Men poukisa m repete sa. Fòk moun konprann sa k fè misye ap detwi m jodi an. Giovanni Michel t ap travay nan Kanal 11. Giovanni Michel se premye moun ki desann vin fè entèvyou avè m, ban m mikwo pandan moun pa t vle ban m mikwo. Giovanni Michel te ap fè m pale nan tout radyo an pwovens ke l te korespondan pou yo. Giovanni Michel vini yon premyè fwa e sa fò w konprann lè nèg la ap fè yon bagay fò lemond antye konprann li e ke pou moun sispann kòmsi ap voye moute. Jodi a m p ap repwoche moun valè moun m ap fè seri de bagay avè yo. Bon gen polisye la m ba yo moto e ke polisye sa yo k antre vin boule kay mwen Dèlma 6 m mwen pete yo. Ban m pale lòt bagay sa yo, ann ret sou sa yo. E Giovanni Michel te zanmi m, vin Dèlma 6 vin a mennaj li. M pa konn si se te bon madanm li oubyen se te mennaj li. Men li te konn vin yon fi Dèlma 6. Giovanni Michel ap bwè manje avè m. Giovanni Michel te gen yon pwoblèm, m fè l kado 15 mil dola pou l peye kay. M di a, m te gen yon kòb lan men m. Aprè Giovanni Michel vin di m konsa ke e 15 mil dola li bezwen fè yon lòt aktivite e ke pou m ta fè l kado yon kòb ki pi gwo. M di m se yon polisye m te ye wi. Lè m te ba w kòb la, e te nan kad yon pwojè m t ap fè, gen yon kòb ki te antre. M konnen e zanmi m ou ye, e jounalis ou ye, m ba ou l. Giovanni Michel kounye an e t ap travay nan palman e ke lè m te detache a Rutshelle Olivier m di w la m te konn ap frekante avèk Giovanni Michel. Sa m vle lemond antye konprann sa m ap eksplike a sa k fè Giovanni Michel te fè tweet lan epi e ti konpè Kanada bon se li menm e avè m resi bloke l sou WhatsApp Morvan pral repete l. Kounye a Giovanni Michel vin gen yon hèn li devlope kont mwen lè m vin pa ba l kòb la. Kounye a Giovanni Michel vin nan opozisyon menm jan avèk tout lòt nèg ki fè erè sa yo. Paske yo tout panse ke se pou Jovenel Moïse ke m ap travay, Giovanni Michel vin nan opozisyon, Giovanni Michel vin ap chache tout mwayen pou l detwi m. Tweet la se Giovanni Michel ki vin avè l, ki di m t al enskri pitit mwen lise fransè. Le fè ke yo pa pran pitit mwen lise fransè, kounye a m menase pou m kidnape moun, pou m tiye moun nan lekòl la, m fè tout moun pè. Pa t janm gen bagay konsa. Kounye a fò m eksplike lemond antye, se Giovanni Michel ki te fè tweet la, men nan ki objektif li fè l, se yon premye kòb m fè l kado. Giovanni Michel Ok, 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 nou fin, ann ale kounye a. Paske ki sa k pase, mwen menm sa m vle tout moun konnen se ke voye moute a, gen medya nan peyi a. Gen medya nan peyi a, gen medya ki respekte tèt yo, ki p ap janm di de bagay ki pa kòrèk. Mwen m lè anpil moun te konn ap mande m afè de bagay al enskri timoun nan lise fransè, onètman mwen menm m pa t okouran de bagay konsa, m di moun yo m pa konnen, m pa konnen. Kòm ou vin pale, kòm ou vin pale de pitit fi w la, se sa k fè jisteman nou poze kesyon an. Kounye a, kounye a, kounye a, jodi an la, gen yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Kouman nou viv avèk timoun k ap leve nan zòn katye popilè yo ki, k ap gad zam nan men de sòlda ke n genyen? E an tèm de avenir pa egzanp, èske ou menm kòm yon nèg oubyen ISCA tou kòm yon ansyen pwofesè e lekòl, kòm yon nèg tankou Junior, père de famille, e kòm yon nèg tankou Sonsonn tou, de nèg ki gen timoun, lè pa egzanp zam nan kenbe nan men nou mesye, èske timoun yo pa poze n de kesyon, èske kèlke pa yo pa pran nou kòm de egzanp demen si Dye ve, pou yo gen zam nan nan men yo tou, pou y ap egzibe jan n ap fè l la? Kòman n jere sa? E Guerrier, jodi a fò nou edike pèp la pou n moutre moun yo gen zam an swa pa yon move bagay. Jodi a fòk nou fòme moun yo pou n moutre moun yo. E menm jan nèg yo ap fè pèp la yon abi wi. Nèg yo di konsa Jovenel federe gang. Bon si Jovenel se te yon nèg ki te gen lespri li te dwe federe nou lontan wi. Men e pa Jovenel ki federe nou se nou k federe tèt nou. Pami moun kap ki fè sa l rele Jimmy Cherizier moun kap pale avè w lan. Lè m fin viktim tout abi jan nèg yo al echwe m nan lapolis la enpi mwen menm m te gentan zanmi a mesye yo enpi m pral nou pral kreye Jenèf. Ann ret ann pa ret sou sa. E jodi a nou pa gen okenn wont pou nou moutre moun ke nou gen zam. E sa k fè m toujou egzibe zam ou. Nou pap janm wont pou nou egzibe zam nou paske pandan nou gen zam lan men nou an, nan katye popilè kote nou rete la, Leta non sèlman absan e se gras a nou menm ki fè on nèg pa ka fè kadejak sou on fanm nan zòn ki gen Jenèf. E on demwazèl, on fanm ki ta sibi on kadejak nan zòn ki gen Jenèf ladan l, pa kenbe sa vin pote nou plent kòm responsab, kòm lidè zòn yo. Epi w ap wè ki repons k ap genyen. Jodi a, on jenn fanm nan zòn nan ka sikile a nenpòt ti bout jip sou li. E li ka mache jan l vle. Li ka vin nan ti kawach li, menm lè l te sou l pa gen randevou avè w, w pa ka manyen l. Sa se nan katye ki gen Jenèf. Jodi a, timoun nan zòn yo gen seri de movèz egzanp nou pa ba yo. Jodi a, kenbe zam an swa se pou kisa w kenbe l? Nou kenbe zam, efektivman, pou jenerasyon k ap vin dèyè nou an, pou timoun sa yo k ap vin dèyè nou an, e ke yo menm pou yo gen bon jan lekòl pwofesyonèl, pou yo gen bon jan lekòl primè, gen 50 pousan pitit malerèz, lè yo fin fè etid primè yo pa ka kontinye a etid segondè yo, 50 pousan. Jodi a fòk nou goumen, non sèlman lè timoun sa yo fin fè etid primè yo, yo ka fè etid segondè yo, pou yo fè inivèsite, oubyen pou yo fè lekòl pwofesyonèl, pou yo gen metye nan men yo, pou yo gen bagaj entèlektyèl e pou yo gen bagaj pwofesyonèl tou, e ke pou yo kapab avanse nan yon lòt direksyon. E ke nou pa ba yo okenn movèz egzanp a zam nan, yo pa wè zam nan ap fè bagay ki louch, yo pa wè zam nan ap fè bagay ki mal, e nou pa gen pou nou wont pou nou di ke nou se yon gwoup ame e ke nou gen zam. Antouka, Jimmy Cherizier, bon, mwen kontan fè ti koze sa ansanm avèk ou aswè a. M te bezwen de presizyon sou, premyèman, èske nou te gentan anonse de aktivite ke n ap fè nan zòn Pon Wouj e ke Leta a te gen bagay l ap fè paralèlman? Nou te klè sou kesyon sa tou, nou di ke nou ba nèg yo on repons politik. Lòt kesyon ankò nou te eseye gade ansanm avèk ou, se kesyon nan nivo kidnaping nan. Ou klèman ou di zòn G9 pa gen kidnaping k ap fèt, men tou gen de moun ki repwoche nan zòn G9 konn genyen detounman de kamyon, sit kamyon gaz. Èske w okouran de sa? E on manman gen 9 pitit, li gen 9 tanperaman diferan. E jounen jodi an, mwen menm m pale de sa m konnen. E poutèt sa m ap mande dè prèv e ke de tout sa ke mwen pa konnen, mwen menm pou m ka konn nan ki sa m ye a. Paske, ou wè enfòmasyon, enfòmasyon ka sove w, enfòmasyon ka touye w tou. Mwen menm, m ap pale an fonksyon de enfòmasyon ke m genyen. Enfòmasyon ke m genyen, e kesyon kamyon k ap detounen nan zòn Jenèf, sa yo m pa ka pale de li, paske m poko viv yo. Toujou, m ap toujou raple sa. E poutèt sa m di w mwen gen 9 pitit, 9 tanperaman diferan. Sonje ke m se yon polisye ki fè 14 an, 13 an nan udmo, 14 an nan polis nasyonal an jeneral. M panse menm si youn nan frè m yo nan Jenèf ta gen yon aktivite louch y ap mennen, nèg yo ap toujou epanye m de li, m p ap janm okouran. E si m pa okouran, mwen menm m ap toujou di sa m konnen. Jodi a m ap pale de sa m konnen. M poko janm wè nan youn nan zòn Jenèf yo gen yon moun yo te kidnape. Paske lè yo kidnape moun yo, Non, sa, m ap reprann pou ou ankò. Tande, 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 kòm jounalis ou fè m kredi, ou fè m konfyans, e m di l dèfwa, gen de moun k ap di ke gen de moun yo pa kidnape, m di jisteman paske nan zòn, nan anviwònman Jenèf yo, m pa konnen si, kòm lapolis te pale de yon tantativ kidnaping ki te fèt nan Vilaj Solidarite, Vilaj Solidarite nòmalman ta sipoze nan blòk G9 si m ap konsidere Pele Simon. M pa konn si Pele Simon rive nan blòk Vilaj Solidarite a, te gen yon kidnaping ki te fèt la. Men m pa konnen si moun sa yo gen lyen avèk G9, mesye ki te fè, ki te anlve timoun ke lapolis te klèman idantifye a. Men, m toujou di moun yo sa, e mwen menm gen de moun m konnen k anba lavil la la, ki nan zòn G9, ki di m byen nannuit yo chita ap bwè byè, ap enjoy. M di se ke mwen menm tou m ta swete fè yon lè, men malerezman laba la yon ti jan difisil pou mwen nan zòn Kafou kote m ye. Men jodi an la tou, si mwen menm kòm jounalis mwen di w yon bagay, m panse ke w pa sipoze gen dout ladann. M ap reprann. E men sa m pral fè, men sa m pral fè Guerrier. Non m pa, tande. E pale n ap pale, n ap fè yon echanj. Ou wè w ban m yon enfòmasyon la, menm jan m sot jire ke m pa t gen kòb e Ariel Henry nan men m, m pa t gen 20 milyon goud nan men m nan, mwen jire sou tèt mwen m pral mennen ankèt pa m, ankèt pèsonèl mwen pou m asire m ke te gen yon kamyon ki detounen, nan ki zòn nan Jenèf la l te ye. Men si l nan zòn ki nan Jenèf la, kounye a mesye ki desizyon m ap gen pou m pran? Sa yo, tout nèg konnen filozofi pa m nan mwen menm. Gen bagay ke mwen pa rantre ladan l. E sa k fè menm lè moun ap voye moute, gen bagay yo konnen ke nou pa ladan l. Moun nan ka toujou voye moute, moun ka chwazi politikman pou yo detwi nou. Sa vle di ou ban m yon enfòmasyon, mwen menm mwen jis ba w enfòmasyon ke m gen. Ou ban m yon enfòmasyon kounye a antanke pòt pawòl e prezidan G9, m gen pou misyon pou m al mennen ankèt. E lè m vin retwouve ke se sa l ye kounye a, m ap rapid, m ap mande yon reyinyon, epi nan reyinyon an mesye nou konnen trè byen, nou se yon gwoup ame, nou se yon gwoup k ap fè revolisyon, gen bagay non nou pa dwe site ladan l. Si non nou pa dwe site ladan l, ann fè yon jan pou nou korije sa. Li osi senp ke sa. Trè byen, paske pa bliye gaz la ki se yon pwodui ekstrèmeman estratejik, se nan anviwon, se nan anviwònman jisteman G9 ke l ye. Èske gaz la pa politik? Èske gaz la pa pirman politik? Non, m ap reprann pou ou. M di w gaz la, sa vle di ke gaz, anpil moun te apresye e trèv nou te pran paske ou te di l klèman ke te gon pwoblèm nan lopital, te gon pwoblèm de bagay estratejik ki te bezwen dizèl pou fonksyone, nou te pran yon trèv. Men pa bliye, m ap reprann pou nou gaz la. Gaz la se yon pwodui ki ekstrèmeman estratejik. Se nan anviwònman G9 ke l ye. M panse ke la a, fò n jere sa pou n gade egzakteman sa n ap regle. Epi dènyè kesyon mwen gen pou ou la, ki de dènyè kesyon. Kisa k eksplike lapolis pa kapab rantre nan espas G9 la? E chak lè m gen chans m ap pale, m toujou di moun mwen gen yon tatou lapolis sou ponyèt dwat mwen pou m moutre moun jan ke mwen atache a enstitisyon sa. Jodi a m ap tou pwofite de kesyon sa pou m pale avèk polisye frè m yo. Non, fin reponn, gade, fin reponn kesyon epi w a fè konsiderasyon an. E kesyon m pral reponn. Wi. E kesyon m pral reponn, ou mande m sa k fè lapolis pa ka antre nan espas G9 yo. Kòmsi lapolis ap vire won, lapolis se leta, li ka vire. Tande, pa gen kote lapolis pa ka antre. Se sa k fè m te, ou pa kite m fin avanse. M ta Avanse, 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 avanse. Mwen di w konsa ke m gen yon tatou lapolis nan ponyèt dwat mwen. Epi aswè a m deside pale avèk polisye frè m yo. Pou m di yo, mesye, nou se pitit malere, malerèz menm jan avè m, se pitit yon machann manje. Pifò nan nou m konnen nou, m konn kote nou sòti. Tout polisye, dayè nou pa janm wè moun ki gen 5 pousan e moun ki gen 85 pousan richès peyi a, nou pa wè yo nan lapolis la. Nou pa wè pitit politisyen yo nan lapolis. Se nou menm ki sot nan katye popilè yo, ki fin fè yon filo, yon katriyèm, yon twazyèm, gen nan nou ki te nan inivèsite, epi nan chache lavi pou fanmi n al nan lapolis la. Jodi a, mesye, m renmen nou anpil. M renmen nou a tout kè m. Pa gen kote lapolis pa ka rantre. Men sepandan, dans le monde entier, sa m ap di a tout moun konnen lapolis gon yon jan e ke l fonksyone. M p ap site non seri de direktè jeneral ki pati lapolis la pou yo pa al debay patizan. E ke w ap wè ki direktè jeneral ki di w sa k ap fèt la la pa lapolis. Ou pa ka pran de jenn gason ou chanje yo an de kriminèl, an de taliban k ap mache fè masak. Lè lapolis annik parèt san poze kesyon, ou tonbe ouvè kout bal nan cha blende. On ti granmoun k ap vann kleren pran bal. On ti machann sirèt pran bal. Wi se vre, menm lè moun sa yo te rayi bandi ki gen zam nan, ou tiye papa yo, ou tiye manman yo. Ou kounye a ou vin fè lòt timoun dèyè w vin rayi w kounye a, menm si yo te gen yon enfòmasyon pou yo ba w, yo p ap ba ou l. Lapolis dans le monde entier se yon bagay ki estanda. Lapolis gen yon jan l fonksyone. Jodi a, imajine w pou yon jenn gason moute yon cha, m pral ba w enfòmasyon la Guerrier e se verite, e ya demanti m, si m kapab m poko janm pale sa m pa konnen. Tout mesye nou wè y ap voye nan cha yo, yo ba yo 300 oubyen 400 dola sou pretèks e ke son yo pral nan zòn a risk, yo ba yo 400 dola. Kounye a tout nèg ap prese moute nan cha pou yo fè 400 dola, epi nèg yo annik parèt nan katye popilè yo y ap tiye moun nan nenpòt kondisyon. Jodi a m ta renmen polisye yo konnen batay n ap fè a se pou yo. Batay n ap fè a se yon batay pou nou wè lè yo mouri aprè 3 mwa pou yo pa koupe chèk yo. Batay n ap fè a se yon batay pou polisye yo e ke lè lekòl la ap ouvri pou e pa eskont y ap pran pou voye pitit yo lekòl. Lè polisye yo mouri oubyen yo malad yo bezwen al lopital madanm yo, manman yo, sè yo nan mache dèyè chèk la nèg yo kouche yo. Aprè 3 mwa yo fin mouri yo koupe chèk la. Jodi a si lapolis ap antre nan katye popilè yo, lapolis ap vin chache Barbecue. Lapolis fonksyone dans le monde entier avèk enfòmasyon. Men ki kote Barbecue ye, men ki bò l ye, men ki sa k gen, men ki fòmil pou nou fè pou nou antre. Barbecue gen zam, si nou antre l ap riposte. De ce fait, men ki taktik, men kòman, men kòman pou nou fè pou nou antre, pou nou pran Barbecue. Sa dans le monde entier, tout moun konn se konsa l fonksyone. Jodi a, e ostilite ki genyen nan zòn G9 yo avèk lapolis lan, se pa nou menm non ki kreye l. Se movèz konpòtman, e m p ap di ti ajan yo paske m ap toujou di sa, ajan yo sòti nan menm kouch avè n. Imajine w nèg la vin nan lapolis, li fè yon inite k rele All Black. All Black la reyini seri de polisye l jije ki poko konprann sa k ap pase a, ki erije tèt yo kòm dè asasen, annik parèt nan cha blende tiye moun nenpòt kote yo jwenn, annik pran jenn fanm, jenn gason asasinen yo sou pretèks yo se zanmi Babekyou, yo se zanmi krache dife, n ap tiye moun nan peyi a san kontwòl, pèsonn moun p ap denonse l. Kounye a w panse chak grenn jenn gason tiye nan katye popilè a, chak jenn fanm nou tiye, nou pa panse n vin fè fanmi l vin pi amè kont nou? Se youn nan rezon k fè nou wè e ke lapolis lè l ap antre nan zòn yo, popilasyon ostil avè yo. Nou wè lapolis ap vini, nou wè popilasyon tire wòch sou yo, popilasyon tire boutèy sou yo. Nou menm kounye a ki gen zam, paske mwen menm nou pa pral kache oubyen voye wòch pou n di se wòch a boutèy nou tire. Nou gen, nou se yon gwoup ame, n ap goumen pou n defann tèt nou. Tankou m toujou repete l san voye moute, tankou misyon sa a, tankou, ban m di w, mwen menm kòm prezidan G9, pòtpawòl, m fonksyone a enfòmasyon. Fò Léon Charles fonksyone a enfòmasyon. M gentan konnen Léon Charles di toutotan l pa touye m, fò l touye m aprè pou l kraze G9, epi aprè l ap demisyone. Sa vle di Léon Charles annik fè deklarasyon an m konnen l. Sa vle di m travay a enfòmasyon. Sa vle di mwen menm kounye a, ou panse m pral kite w antre vin touye m pandan m konnen ke m pa nan vòlè, m toujou repete sa, on moun ki konn on fwa m te vòlè, avili m. On moun on fwa k konnen m te patisipe nan kidnaping ou avè w, avili m. E pa kòmsi voye moute. Annik di Babekyou tèl moun ou te kidnape e monte bay kenbe l. Annik di Babekyou te kidnape moun nan m te ba w 40 mil dola ameriken, 50 mil dola ameriken. Babekyou yon moun ki t ap sot lòt bò e ou ki te ba nou antèn sou li al pran kòb la. M pa janm vòlè nan vi m, m pa janm fè kidnaping nan vi m, m pa janm tiye moun pou lajan nan lavi m. Moun k ap pale la rele Jimmy Cherizier Barbecue. Se sa. Lapolis ke m fè 14 an, lapolis ke m fè 14 an ladan l lan, ki nan kè m jodi a, Pierre Espérance, Marie Yolène Gilles, melanje avèk politisyen pou rezon politik, echwe m voye m kote m ye jodi a la. E moun sa yo ki echwe m ki mete m kote m ye jodi a la, sa vle di kisa? M panse ke ou wè mo sa a, se de mo ki ekstrèmeman fò, e yo echwe w, politik lan echwe w, politik lan, e, ekskize m wi, leta ki envesti yon pakèt lajan dan ou menm, nan fòmasyon w, Leta ki envesti de lajan, pa menm leta, peyi an jeneral, piske pa bliye se lajan taks chak moun ki fè de ou on polisye, epi on bon maten, ou gen de moun pa egzanp ki echwe w, ki dezoryante w, ki vin mete w nan yon sitiyasyon kote ke w ap chache pou defann tèt ou, yon sitiyasyon kote ke ou oblije jodi an kenbe zam, e dèfwa w ap gade w ap tire avèk de polisye ke petèt ou te nan menm pwomosyon ansanm avèk yo, ou t ap pran menm fòmasyon avèk ou. Men m panse ke gen anpil moun ki detwi de moun nan peyi an. Men mwen menm dènye grenn bagay m ap di w, dènye kesyon m ap poze w aswè a pou ke nou fini, ou sot di l gen zam pa vle di ou se bandi, ou se vòlè, ou se kidnapè.